Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Mwen pran yon ti tan pou m salye e remèsye tout fanatik mwen yo, tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Jodi a mwen pati pou yon dezyèm prank. Mwen pral lakay Judeline, nou sonje Judeline te prank mwen. Judeline te prank mwen. Mwen pa t ko janm ka tire revanj la. Mwen pral lakay Judeline, mwen pral eseye wè kòman m ka prank li. Nou konnen jodi a se jodi vandredi, jodi vandredi, preparasyon saba. Tout advantis nan dife, y ap prepare saba, y ap ranje. M konnen l ap nan dife. M ap prepare pou li pandan l nan dife. Epi mwen, m ap pran bebe, m ap jwe a bebe, m p ap kite l wè telefòn mwen. Epi m ap ranje kamera pou m ka prank li. Nou rete branche, m ap retounen. Nou tande, m pa konn kòman sa pase non. Nou wè jan m mouye? Vrèman mouye, anpil chalè, anpil solèy, mwen vrèman mouye, mwen vrèman siye. Se pa dlo non, nou wè? Se solèy, chalè. Se pa solèy non, chalè. Se chalè ki fè m siye, ki fè m mouye konsa. Men malgre chalè, m di m p ap kite jodi a pase menm pou m pa remèt Judeline revanch prank li a. Sa fè mwen branche kamera lakay Judeline tèt dwat. M pa konn kòman sa ap pase. Epi pa bliye, bay yon like, ou menm ki gentan abòne deja, pataje, kite yon kòmantè. Ou menm ki poko abòne, abòne, vin fè yon fanmi ansanm avèk nou. Paske chanèl sa la pou retire strès lakay ou. Epi pou pote bèl videyo cheve pou ou, bèl resèt pou cheve, pou fè cheve ou long, fè cheve pitit ou long. Epi, ret branche, m ap tounen. Dakò bebe m yo? Bebe m yo, Judeline nan kizin, jan m te di nou an, l ap fè manje. Epi li gen yon frè ki vin kote l, avè frè a chita nan salon an. Mwen m tou rantre anndan chanm nan, m pran kamera, m enstale l anndan waldahop li a. Li p ap wè l kote m mete l la paske m vrèman enstale l lwen. Epi m ap tou kouche sou kabann nan oubyen m chita epi m ap rele l. Paske depi m parèt la, li wè m parèt yon ti jan, li pa konprann mwen, l ap mande sa m genyen. M di l konsa m pa gen anyen. Epi kounye a m pral rele l, m ap di m pa t vle pale devan frè a pou frè a pa tande. Epi m pral rele l. Rete branche bebe m yo. Komè? Bon, bon moun vin lakay ou, menm lè w gen etranje, se vre. Kounye a la, pou lage m la, ou pa janm parèt kote m nan. Oh, non, monchè. Menm si w gen moun la, se vre, oh. A komè. Ou konnen sa lage m? Wè, men nan nan. Ou konnen m gen moun la, mezanmi. Gade m, ou kouche la, w ap byen pran van, byen pran van, en. W ap byen pran ti van la, epi m gen moun nan la, mezanmi. Oh, oh. A monchè. W ap byen pran ti van la, wi. Kòman w ye la menm? Bon van m pa vle la. M pa janm wè w malgre w tande kò m pa bon. Ou pa janm pase kote m nan menm. W ap byen pran ti van la. Kòmè, ou konnen m pa gen tan, kòmè, ak timoun yo la. Sitou konnen vye kay la poko menm fini menm mezanmi, pa gen tan. Lè pou m fè yon travay, e veye m ap veye lè Nèna dòmi wi, pou m fè yon bagay wi kòmè. Men kòmè, ou konnen m pa gen moun, sèl èske m genyen, ou tande kò m pa bon, tout jounen m pa alèz, ou ta pase wè m pou wè sa m genyen? Ou konn lè m gen tan m pase, lè m gen tan m pase. Kouche non pou m pran bon van, ou vin la, kouche, kouche kòmè. M p ap kouche. Gade yon bon van k ap bay la, kouche, kouche. Kouche pou m pran bon van. Lè m kouche la avèk de, nou pran bon ti van nou. Nou ka fè l bon ti van. Van gou. On bagay m te bezwen pale avè w. M pa konn kote m ta kòmanse. Sa k gen? Ou wè nan telefòn m te di m bezwen pou m pale avè w, men. Bon, m pa gon bagay pou m di w menm. Paske m pa gon bagay, kòmè, m gon bagay pou m di w. Non monchè, bagay sa li menm li pa ka pale nan telefòn. Ou wè frè a deyò a, m pa rele w devan frè a paske frè a pa ka tande sa n ap di a. Bagay sa e pawòl fanm li ye. Ay, ou konnen m pa rèd mwen. Li pa anba pou li li menm. Kè li pa anba kontan. Bon, m di w m pa rèd. Tifi a? Kòman m pa fè tifi a? Sa l di la? Kè li pa anba kontan. M di m pa rèd mwen, li menm l ap danse. Bon, se pa la gou kòmè. Ou pral wè gou kòmè. W ap wè fon tifi. Kòman m pa fè tifi a? Tifi ou pral fè kòmè la bon. Lè m pa rèd mwen, m ansent, m ansent wi. Enben m konnen m pa timoun piti, granmoun ki nonm. Kounye a lè w t ap pran m pou timoun piti kòmè. Enben sa w konnen m t ap di w la kòmè, kòm m konnen se. grandi Okap ou ye. M te vin kote w, ou pa konn kèk remèd pou m retire pitit la? Sa w kon serye konsa? Kòmè? M pa fè l, ou pa tande? M pa fè l. Poko, poko, poko. Ou sot bwè kleren? Kòman m sot bwè kleren? Oubyen, ou fè m bat tèt pou m geri la, paske ou konnen m ap. Sa ou di w pa fè kòmè? M pa fè pitit la, pa tande? Konbyen pitit ou gen? Twa pitit? Konbyen? Ti kal ay sa m genyen, apèn nan trantèn kounye a m pral gen kat pitit. Gad figi kòmè m k ap di ti kal laj sa e. Lè fini tou kòmè, ou menm se nan defo sa, depi w wè Leonel, o fò l gon pitit fi, fò l gon pitit fi, kounye a la w fè Leonel fidèl konsa. W ap degaje w, non, w ap degaje w. W ap degaje w kòm se Brezil ou ye, m pa konnen kote w konn kèk moun ki vann konprime, w ap achte yon konprime ban mwen oubyen se kèk fèy w ap chache nan raje a pou bouyi, pou ban m bwè, m di w m pa fè, kèlkeswa kondisyon an m pa fè. Si se yon lòt bagay w ap di m, di m sa w ap di m. Si se yon lòt bagay w ap di m, di m. Pou m ba w remèd pou jete pitit, Antoulèka mwen m pa konn bagay sa. Epi tou, pa di m bagay sa. M pa konn bagay sa. Ou pa konnen? M pa konnen ou kòmè. Antoulèka dayè ou gen 3 timoun. Di Bondye mèsi. Si Bondye ba w yon pitit fi. Ou pa wè mwen menm lè m te konn legliz la. Kòman pitit fi a? M te di w m bezwen pitit fi. Ou pa wè lè m te konn legliz la, menm nou menm nou konn ap di konsa. Oh, fò fè tifi a ou gen 3 ti gason, kisa w konn tande m konn ap di? Rete 3 de mwa! Men mwen m pa fè l, m di w m pa fè l. Ou wè avan yè m leve m wè mwen m gen 2 tifi nan dòmi kouri dèyè m, pa m kouri pou m pa pran yo. Mwen pa fè l, ou pa tande? Tande m, tande m, kite m pale. Ok, granmoun ap pale konnya. Genlè e paske w wè m ap ri a ki fè w ap vin di m konsa, oh, oh bagay. Kanmè ban m di w yon bagay, pa ranse w avè m. Ou konnen m pa yon moun, ou konnen m pa yon moun ki renmen. Ah men se paske m alèz avè w, sa fè se ou menm ki di sa. Ou konnen m pa yon moun ki renmen fache. Sèl ou menm m gen nan Brezil, m pa gen pèsòn moun pou m di aksyon sa. Nan sans sa kòmè, sa ban m di w. Ou vin poste w byen poste sou kabann mwen la, lè w fini w ap vin di m konsa ankò kòmè, lè w ta tande pou m bay yon moun yon remèd. Sa k pral di sa? Pou jete pitit. E m pa konn bagay sa yo. Sa k pral di sa? Kounye a la pou moun ki pral di se ou ki te ban m remèd? Pou m ba w Ki moun ki pral konnen? Pou jete pitit. On ti bagay ki poko menm gen yon bon 2 mwa men on ti san li ye. Epi on moun ki ba w konsèy sa kite m pale. Kòman on moun ki ban m Kite m pale paske w konnen mwen menm se yon moun. M toujou ap gade nan entènèt la, depi se san, on moun ou ka konn sa. Mwen m konnen w ap konnen paske timoun ki leve Gonayiv, timoun ki leve Okap ou ye, ou pap pa konnen. Ebyen kote w di sa? Ebyen kote w di timoun ki leve Gonayiv? Se sa k fè gon moun on lè m jwe lè m te timoun ki pa t pran m pou moun serye, se sa wi m te konnen. Sa vle di depi e timoun ki leve Gonayiv yo pa bon. E paske yo pa bon non. Eh, yo pa bon. Men ou pap pa konnen. Ou pap pa konn ti remèd. Ou ka ban m on remèd pou m fè san vini. Eh, kòmè? Ou ka ban m on remèd. Ou ap konn kèk ti remèd pou achte. Ou pa bezwen fè l pou mwen. Mwen pale m li m pral achte l mwen, m ap bouyi l, m ap bwè. Kisa m mache a? Enben al chache moun ki konnen yo menm. Bondye, m sonje lè m ansent Nana. Lè m ansent Nana, chita Nana, da, da, da. Lè m ansent Nana, si. Li fè twòp chalè, ban m ouvè fenèt la. Talè Nana, talè cheri, talè, talè. On ti remèd pou moun nan bon pou jete on timoun l ap fè enteresan. Hey! Kounye a gade on bèl pitit fi Bondye ban mwen. L ap fè enteresan. Hein? Gade on bèl pitit. Tout jounen l ap ba lòt la cho, on tifi, tifi. Tete l bezwen. On ti remèd wi pou lòt la ba w l ap fè enteresan. Ki fè ou cho kouche. Ban m pral albòm nan ba ou. Pran albòm sa pou mwen kòmè, tanpri. M ba li pou li gade foto l. Ase m ap pale ansanm avè w, m ap kase met nan bòl ou. Fò m kase met nan bòl ou. Ban m bay albòm nan. On ti bagay trè senp. Nou ap ouvè gangan nou deyò a sèl pou fè frè a tande. Sa mèt, se pou frè a tande menm. Ban m bay Nana albòm nan. Li gade foto l. Se pou m kase met nan bòl ou menm. Sa k fè m di w fò m kase met nan bòl ou. Paske si w ansent la, se menm jan si m te di m ta pral fè sa. Kounye a la, èske m t ap gen Nana kòm tifi? M pa konnen sa l ye non. Èske w t ap komè m? M pa konnen sa l ye. Kòman tifi a? On tifi li ye. Li te mèt 10 tifi, m pa fè l. Retire sa nan lang ou. M pa fè l, m di w m pa fè l. Retire sa nan lang ou. Retire li. Tande? Retire sa nan lang ou, retire nan dan bouch ou. Kòman mwen, bon mwen m pral di sa. Bon Leonel pa konn si m ansent. M pral di sa. Bon mwen m pral di sa. Si telefòn nan pa t nan men sa m t ap rele m di sa. Kòman w ap di sa? Wi m t ap rele m di sa. Bon m di w vin di w pa fè m sekrè, m di w menm mari m pa konnen si m ansent pou w pa di sa. Bon si telefòn nan pa t nan men sa m t ap rele m di sa. Kòman w t ap rele pou di sa? M te ba w nouvèl pou bay. Bon m pa ba w nouvèl pou bay, w ap vin pran pòz ou pa konnen, ou pa konnen, ou byen konnen. Ou byen konnen, vle ou pa vle, w ap vin pran pòz ou pa konnen. Sa fenèt sa gen pa rete ouvè. Deyò a m ta pase m ay rete, ban m pase deyò a. Ay depi w wè li fèmen, li pa gen van. Tann mwen. Anben, arete li. Tann mwen, tann mwen. Wi. Kounye a, Meli, ou fè Nana tonbe. Si tèlman ou fache. On senp ti bagay m mande w, ou fache. Li soti deyò. La li rete fenèt la, fenèt la ka rete ouvè. Li pran pòz, li pa dakò. On ti bagay ou mande moun nan, li pran pòz. Pou moun nan, li lakay mari li gen twa pitit. Ou pa chita, ou pa chita pou okipe m? Wi, si m pa chita m pa okipe w. Èske ou pa chita pou okipe m? Twa pitit m genyen, wi. Ke? M genlè Nana mete non, e twa pitit m genyen, twa m genyen. Èske ou pa chita pou okipe m? Gras a Dye, Bondye, Bondye, ban m ba yon ti tete. Li ka rete. Di m si ou pa chita pou okipe m? Hein, gras a Dye, men Bondye ban m yon pitit fi, m pa t gen yon, gen twa pitit gason. W ap di mwen, kòmè? M ap rele konpè m vre wi. Kòman w ap rele l la? Ban m rele, ban m pran telefòn mwen. M te ba w misyon pou ba. Ban m pran telefòn mwen pou m rele konpè m. Èske m te ba w misyon pou ba? Ban m pran telefòn mwen pou m rele konpè m. Kòman w ap rele l la? Si w ta ansent, se di w ta di Bondye mèsi. Kòman pou m di Bondye mèsi a? Èske w pa wè lòt yo kòman y ap soufri? Pou Bondye bay ba moun ki poko genyen yo. E twa m genyen wi. Ou pa janm ap soufri. Twa m genyen. Lè w priye, ou pa priye pou yo? An men m priye pou Bondye bay lòt yo, men pa pou Bondye ban m. E de nan dòmi m wè Bondye ban mwen de tifi k ap kouri dèyè m. Epi sa k pi mal la ankò, menm non m gentan ba yo nan dòmi m ap rele Veronica, Veronica. Mwen menm sa m pral fè Veronica? Sa m pral fè Veronica mwen menm? Sa m pral fè avè l? Ou tande bèl non bay Veronica. Wè menm Nana. Sa m pral fè Veronica mwen? Menm Nana leve men l anlè, Veronica, Veronica. E de m di w wi k ap kouri dèyè m. Veronica, Veronica, oh kòmè. Lè fini m pap ka soti avè yo. Vena. M pap ka soti avè yo, m poko gen plas nan machin nan pou yo. Machin nan pa ka pa pran timoun ankò. Bon mwen gade E twa plas ki dèyè a pou twa ti gason, m poko ka mete timoun ankò. Gade mwen menm kòmè, m pa gen machin. Non, ou menm se gen ou poko gen. Men mwen e lè m ap soti. Lè m ap soti kòman m ap fè sot avè yo. Gade, m pa gen machin. W ap lese de? M pa gen moto. Bon, m ka sipòte de timoun ankò. Èske w pa m sot ak pitit mwen? Èske w son chaj yo ye mwen? Depi m ap soti, pa m wote w. Bon, y ap chaj pou mwen paske machin nan pa gen senk plas. Machin nan se twa plas dèyè l genyen. Èske w pa Èske w pa wè m wote pitit mwen? Ou pa toujou ou tande moun ap di konsa. Mezanmi, timoun yo pa janm pwoblèm pou jounen pou m deplase ansanm avèk yo. Non, ou menm se machin nan poko gen. Men mwen m gen machin nan se twa plas li gen dèyè, pa gen plas pou de timoun ankò. Bon, m di w, epi kote w jwenn koze sa menm? Kote w jwenn li menm? M pa konn ap gade sou entènèt la depi m wè Dora ap vann e bagay depi w pa wè règ la pou fè vini. Enben, w ap rele Dora la oubyen Etazini li ye. M di komè a ka konnen. Dora oubyen Dora li menm. Se paske li pa konn sa pitit vo. Kounye a m di komè a ka konnen. Si l te konn sa pitit vo, li pa t ap vann li. Li pa t ap vann li. Ou tande? Si l te konn sa pitit vo, li pa t ap vann li. Paske, wè lè w ansent pa mwen vre se yon pwoblèm. Depi w ansent se yon pwoblèm. Paske mwen, mwen lè m ansent, se yon pwoblèm li ye pou mwen. Men depi wè pitit mwen fin tonbe, wouch! Mwen menm. Ou ta konn ti fou, pa t ap di Bondye mèsi. M pa ladan menm, m pa ladan menm. Hein? M pa ladan. Bon, manman, ou wè sa k fè m pa chèche pou m al. Samuel, pa antre nan fenèt la. Ou konn sa k fè m. Eskize m, komè. Samuel moute nan fenèt la, eskize. Mwen, ban m di w, ou fè m pale byen fò. M pa t menm dwe pale. Ou zenyèz ou pou frè a te tande. Ou zenyèz. M pa t dwe pale pou frè a te tande. M pa janm panse w moun konsa. M pa zenyèz. On bagay m annik rele w la. Ou te tout fò. Ou wè se frè a pa ki tande. Pa gen moun nan lavi a k pa fè erè. Tout moun ka fè erè. Nana. Men, de jou an jou, gen yon lespri k ap monte plis. Si tankou yè m gen dwa m te fè yon erè, ou te fè yon erè, se pou di jounen 2004, 2024. Ou pa tèlman pa vle, ou pa vle dakò, w ap depale. Se pou di m pa fè menm erè sa ankò m te konn fè yo. Pa gen moun ki pa fè erè. Mwen m pa ko fè kenn erè, men m ap retire m, m pa. Se pou di ou pa gen erè w ap fè. Se pou mande Bondye padon. Ou wè lè m ansent Nana? M te panse, m te vrèman panse mal. Poukisa m te panse mal? M ap di w paske m te bezwen pitit fi vrèman vre nan men nan moman vye chanm kay la t ap fèt la, m pa t vle pou m te ansent. 1. Dezyèmman, m gen 2 Ayiti. Paske m pa t ap travay. Oke, ou p ap travay tou, men e pa paske ou p ap travay, deja tonbe tonbe. Aprè m mande Bondye padon. Ok. Mande Bondye Bon, ok, ou te panse men m pa t panse pou m te jete li. Enben ki mal ou te panse? M pa t panse pou m te jete li. E pou te panse mal? Ou tande, m pa t panse pou m te jete li. Men m mande Bondye padon paske sa te vrèman ban m pwoblèm. Ou wè, si tèlman jan sa te ban m pwoblèm, se sa k fè m rive fè sezaryèn. Se paske sa te vrèman ban m pwoblèm. Men, ban m iPhone telefòn mwen. Fò m di konpè m sa, paske konpè m bezwen pitit. On zenyèz ou ye. Fò m di konpè m sa. On zenyèz ou ye. Eskize. On zenyèz ou ye. Anben al rele l non. Vini Nana, al rele l zenyèz. Vini Judeline, vini papa rele Nana, on pwen. Non pwen li ye. On pwen? On pwen men kamera, men pran Nana pou mwen. Al rele Lionel lè sè, lè zenyèz. Ou wè nan bwal dahop la, ban m pran kamera m menm. Zenyèz. Poko, poko, poko. Li pral rele Lionel. Kote kòmè m fè anba pil rad yo, mesye. Meli, nan bwal dahop la m sere kamera. Mezanmi, tou gra kòmè, mezanmi. Wa konnen. Nou konnen fanatik yo, jodi vandredi, preparasyon saba, jan nou wè m te di nou an. Se sèl jodi a m t ap jwenn yon ti chans pou m te ka manyen granmoun nan. Li sitèlman pran plezi nan mache prank moun, li santi se tout fyète l, se tout yon jwa pou l ap mache prank moun, pou l branche kamera li. Jodi a m mache sou li. Malgre li menm li pa dakò, li pa asèpte, malgre m di se fanm Okap, li konnen gen piwèt anba pye l, se fanm Gonayiv. Li pa pa konn remèd. Mande pou wè, Maleya pa menm ni fanm Okap ni fanm Gonayiv non. Mwen se fanm Pilat, m grandi Gonayiv, m grandi Okap. Ah bon? M grandi de kote. Ah, m te byen pran. M grandi de kote. Ban mwen konbyen minit prank lan ye? Mezanmi, prank lan 15 minit. Ah, prank lan vrèman long. Fanatik mwen yo, m pa t ap ka aksepte, sitou li pa gen pitit fi. Epi menm ke li pa t gen pitit fi, m pa t ap ka aksepte. Paske m gon Bib nan men m, se yon kretyèn m ye, tandiske nou kretyèn. Hein, pou vin di m yon bagay. M te di, m te dwe sou menm, wi, m te dwe sou menm. Nana, pa vin fè bri nan prank mwen an, Nana. M te dwe sou menm. Mezanmi, bebe ap fè bri. Anpil, anpil. Mezanmi, fanatik mwen yo. Nou pa ka rete anpil nan prank lan. E komè m, m toujou ap di konsa fò l fon tifi, fò l fon tifi, vrèman vre. Fò l fon tifi. Men li vin di m sa. Mezanmi, timoun yo ap fè dezòd nan prank lan. Mezanmi, antoulèka, Team Nini, Team Nini. Ou pa byen pran m non. M pa t ka pa bay revanj sa. Menm lè w pa aksepte m pran w, paske w konnen m ansent vre. Ou konnen m ansent, baby m pa aksepte, tande. O, li pral jete l pou m fè remèd. M pa konn anyen non, mezanmi. Chak jou Nini ap priye Bondye pou Bondye pa ba l pitit ankò. Rèv Nini se rete ansanm avè 3 bèl pitit gason Bondye ban mwen, 3 potorik gason. Mwen pa bezwen mete sou yo ankò, se rèv mwen sa. Mwen pa bezwen pitit ankò, fanatik yo. Oh, men m gon bèl pitit fi, wi. Ah, se konsa, prank lan te pase. Rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye. Bon, si m pa t gentan ranje vye ti kabann mwen la, gad kote l antre. Mezanmi fanatik mwen yo, si nou wè kote l antre sa. Ciao!